Non, m pa t deside pran apèl la menm, ou konn sa. So, mwen pèsiste, pèsiste, m bezwen konn sa k gen fè w rele m la ankò menn. Madanm, de kiyès w ap pale? Ou konn kiyès pou di bagay sa? So, se pa mwen menm, tande, pa pase m nan rizib menn. Ou wè si m te konn fout ou kèk gwo kalòt menn. Kon m te konn foure pye m anba kè w, se pa konsa w t ap reyaji. E m wè kisa w bezwen kounye a, ou merite kalòt menn. Poukisa w fè sa? So, m di w pa soti, ou just montre m ke se gade m gade m w ap poste videyo sou story w. Tout stati w ap poste nouvo bagay. So, poukisa? E si m te ba w foto, ou t ap fè pi mal menn. Priye Bondye pou n pa janm kwaze paske m ap plen figi w kalòt menn. Ricardo, kisa m tande w di la? Ak kiyès w ap pale la? M tande w ap bay kalòt, w ap bay kalòt. Ak kiyès w ap pale la menm? Kiyès ki leve w konsa? M ta renmen konn sa wi mwen menm. W ap bay kalòt, w ap bay kalòt. Di m avèk kiyès w ap pale konsa? M anvi konnen mwen menm. M ap rele w si m gen tan. Men manmi, m pa fè anyen k deranje tèlman. M ap pale a mennaj mwen. Okontrè manmi. M si tèlman kwè ke sa pa ka deranje w, se tras ou menm papi m swiv. So m panse ke si sa m di a deranje w, but m vrèman konfi paske tout sa m di yo se paske m wè ou menm avèk papi se konsa n viv. Se konsa m oblije viv a mennaj mwen tou, m pa wè gon diferans ki fèt non. Senyè, ou konn pale, ou konn pale, Senyè, ou konn pale. Ou te pale avèk fanmi Laza yo. E mwen menm, Senyè, pale. Dat sa l soti l pa janm antre. Mande m sa l ap fè deyò. Anyen k serye l p ap regle. Li pa ko janm vini. M p ap di l anyen. W ap fout gade m. Ou mache kredi. Se yon sèl kote w li ye la. Wi fout pandjo la. Avanse! Kounya la, ou pati depi maten, ou pa janm vini kounya w vini o pou m ba w fanm, fanm ki bò? Ou ka jwenn, ou ka jwenn tout fanm, men sof mwen menm ou pap jwenn jodi an. Ki tenten manzè ap vin di m la menm? M fout dwa avanse la pou m fout dechire w la pou vin pale tenten. De twa kalòt ou bezwen nan men m la? M ka fout pran kout pye m frape w nan tout bò miray yo la wi moun. Mami! Kalòt? Ou pa serye avèk sa non. Lè nou tap marye m pa kwè ou te repete kalòt non. Pat gen kalòt nan maryaj nou kòman fè kounya genyen l. Pa gen sa cheri. Sou nan dòmi reve w. Kòm mwen se sou pawòl tafya w pale la cheri. Afè leve men sou mwen an bliye sa, pa fè sa. Oh oh. Mwen poko janm wè ki moun nan pase w la. M poko janm wè, m ta renmen wè. Poko janm wè ki moun nan pase w la. Non, m ta. Manmi, se yon bagay mwen vle mande w, m pa konnen. Di mwen non, poukisa se konsa ou menm ansanm avèk papi a vre? Paske m vrèman pa ka konprann non, kòmsi jan de reyaksyon nou, m pa konprann pati sa yo. Eksplike m, èske se yon bon, kòmsi jan w ap viv ansanm avè l la, se de bòn manyè? Men non cheri kòman w wè mwen ak papi ap viv mwen ak papi pa mennen yon vye vi nou toujou cool tout bagay ale byen pou nou. Ah ok men fason ke mwen ap viv la se de bòn manyè kanmenm paske lotrejou m ap antre nan chanm nan m ta pral montre nou yon bagay lè m rive mwen wè se pil diskisyon m menm pa t antre se de bòn manyè tou manmi. Bon, nou te jis ap jere strès nou antre nou, nou t ap diskite kèk bagay, men se pa twò grav, baby. Ok, ok, bon, mwen konprann. Ok. Dakò, cheri. Bon, mesye, gad de salopri, mesye. Depi talè m di manzè met on dlo nan douch la, men li ret la, l ap pale anpil wi, men. Pa itil sa. Bon, sa w regle nan, sa w ap regle nan kay sa la menm? Sèlman chita manje. Men gwosè w. Pou tande mwen met dlo a pou mwen tande men, ate wa pa gade. Bon. Manmi. Manmi. Baby. Sa se te bòn manyè tou? Wi. Gason, m mande w padon paske se akoz de mwen menm ki fè jounen jodi a ou vin reflechi konsa. Manman w te vle viv ansanm avè m, men se pa t sa m te wè. Tout jounen, mache nan baz, bwè kleren, lè m vin lakay la m sou. M konn menm arive tire kou sou li. Men sa pa t nan ide m pou m fè. M mande w padon paske m pa ta vle pitit nou pral fè yo, pou yo vin reflechi menm jan ansanm avè m. M pa t konn si w konn ap veye nou nan tou, lè nou konn ap batay anndan tou. Men m wè m ap desann mwen byen ba devan w. M pa konnen si w ap gen ase fòs pou padone m ankò. Jazzy, so mwen dezole tou. Paske m pa t janm met nan tèt mwen jan m ap reyaji a se premyè fason ke. So, depi m piti, m ap swiv jan w avèk manmi a ye. E m panse ke antre nou menm te gen yon antant, te gen yon bèl vi. So, se pou sa m te chwazi pran tras ou. Si toutfwa ou abese konsa, kòm se pou la premye fwa m wè w konsa, m panse ke se yon bon ide. Si toutfwa ou deside chanje avèk manmi tou, paske m pa met nan tèt mwen ke manmi alèz de konpòteman sa ou genyen an. So, m pwomèt ou ke m padone w pou tout vi m. Menm jan ou pwomèt mwen ke ou pap janm reyaji konsa tou. M pral rele mennaj mwen pou m ranje tout sa yo ansanm avè l, koz byen ke m gentan kwochi, m pa met nan tèt mwen ke m ap ka chanje paske m pran tout konpòteman w yo. So, m panse ke ofiramezi m ap konprann lavi a, so m ap chanje kanmenm. Se akoz de mwen menm ki fè pitit mwen an t ap reyaji konsa. So depi jodi a, m ap chanje, m pa menm moun nan ankò. M ap desann mwen byen ba cheri. Pa gen pwoblèm, ok? Wè, si pitit gason m nan ka rive nan nivo sa, se ou menm ki koz. Ou raple w kantite kriye m kriye nan pye w, kantite pale m pale avè w, pou relasyon nou te ka byen mache. Ou wè nan ki nivo ou gate pitit mwen an? Baby, m konprann sa. Men, silteplè, eseye padone m, cheri. Ok, ou konn mari m nan, ok? Antouka, m swete sa pa rekontinye. Pa konsa. Ann afè. Zanmi m, gen yon timoun ou genyen ki vin parèt mal nan sosyete a, se akoz de aksyon ke w ap poze ou menm kòm paran. E m espere leson sa, li antre nan panse w e li ret grave nan memwa w. Tanpri, pa ale san w pa like videyo a e pa bliye abòne.